Pòtoprens reveye pou maten an, se sa n pral konnen kounye a la avèk mwen menm Mackenson Remy. Aktivite transpò an komen yo rekòmanse timidman, dezyèm jounen kote aktivite yo bay sinyal ke y ap rekòmanse atravè zòn metwopolitèn nan, paske nou deja konstate sa atravè Petyonvil, kote n te remake plizyè machin k ap chaje akote simityè a devan yo liy sekiritè pou desann jiska Kafou Ayewopò pou maten an. Maten an n te fè tout sikui a, men n ap lanse yon apèl espesyal bay meri Dèlma avèk lòt enstans ki konsène yo. Anfas Bon Jan Makèt, genyen yon jèn gason yo t ap boule ayè. Jiska mentnan, kadav jèn gason sa rès kò atè a, kote se chyen ak kochon ki t ap manje jèn gason sa. Li vrèman yon move imaj pou wout Dèlma a e l pa bon pou sante moun ki pe frekante zòn nan, espesyalman moun k ap fè direksyon biznis ki nan zòn Dèlma 57 kote kakas jèn gason sa jiska mentnan atè. Nou mande pou lameri kapab al leve jèn gason sa kote nou te konstate chyen te kontinye ap devore l. Sa pase ayè kote jèn gason sa te pase nan bwa kale popilasyon an t ap bay atravè moun ki pa ka idantifye yo e moun yo ta estime ki nan gang. Men an se ki a trè avèk machin transpò an komen, tout machin k ap soti Petyonvil k ap desann Dèlma maten an, aktivite a deja kòmanse. Men pou moun k ap soti Petyonvil, Papoudò, k ap desann pou desann nan santrevil, machin k ap chaje nan Panamerikèn devan kay Jèmen ap pase san pwoblèm nan tèt Panamerikèn nan pou desann jiska Kafou Miso. Kote n te konstate lapolis nan Petyonvil te kanpe tòf gwo chèkpwent sou kèlkeswa machin k ap pase, kamyon dlo, kanntè, menm moun k ap pase apye, machann labapen, machann frigaze, tout te sou fouy lapolis nan Petyonvil pou maten an. Men transpò komen an kòmanse, kote machin sa yo deja ap desann pou rive anba limyè lali e te deja konstate tou machin k ap kite anba limyè lali pou pase devan zòn Sonatel pou vire pa Kafou Tifou. Men kòman sa ye pou moun k ap soti Petyonvil pa Kanapevè, nou konn sa deja depi l douvanjou, plizyè kote nan Kanapevè yo menm bloke, se apre Mackenson Remy fin pale, brigad Kanapevè a pral deside ouvè. Men nan moman kote m ap pale avè w la, piske nou te ale andan Kanapevè, yo te ouvè pou nou, men ou menm k ap fè a machin, si w ap soti ou kapab pase, w ap pase pa nan tranm pou vire. Men si w ap soti anwo tèt Juvena pou desann pa Kanapevè, wi, gen machin ki kòmanse chaje san pwoblèm pou maten an. Machin sa yo k ap chaje debwòs pou pase devan Ti Mako MES Auto Design pou moute dirèkteman devan Monfleri depo mèt ajans famasetik la pou al tonbe nan mache Petyonvil. Men ou menm k ap soti apre ponp kapital la pou desann pa Kanapevè, n ap di w fòk ou trè pridan si w ap fè aks Kanapevè a, jèn fi, jèn gason, mache avèk pyès sou nou, lisans, kat elektoral, nenpòt pyès ki kapab idantifye nou. Men nan moman kote m ap pale avè w la, si w ap soti pa Boudon e w ap vire e pa Tijo, ou kapab pase pa Bwa Patat pou moute pa Kanapevè. Donk, ang lan deja debare onivo ponp nasyonal la. Men, sonje m toujou ba nou konsiy nan, se pa sèlman Kanapevè. Nou menm ki pe pase Kanapevè, nou menm ki pe pase pa Dèlma, nou menm ki pe fè tout kote ki gen brigad yo, sonje mache avèk pyès nou sou nou. An gwo, 3 aks ki konekte avèk Petyonvil yo leve avèk sikilasyon an maten an, men sof ke Kanapevè, ti debouche segondè yo, anpil ladan yo toujou bare, men gran aks la kèk kote maten an, machin kapab rantre. Kòman sa ye pou moun k ap soti anwo Kenskòf maten an? Moun sa yo k ap desann pa Petyonvil, e te deja konstate sa, e nan nivo sou komisarya Toussen an, donk polisye yo te deja retire baraj fè a pou machin k ap soti zòn Oblewon, zòn Kenskòf, machin k ap soti zòn Diplan 1, Diplan 2, te kapab desann san pwoblèm e bon ba Petyonvil. E maten an te konstate transpò an komen an te deja kòmanse. Men ou kapab vire tou e sou nan zòn Tomasen 25 pou pase san pwoblèm pa Montay Nwa e pou desann Petyonvil, kote nan kè Petyonvil la te konstate plizyè ti machann te kòmanse mete atè nan mache Kokoye, mache Telele, mache Koloni. E moute desann ant wout Frè pou ale maten an e zòn Kafou Kay Kòlèt, m toujou kenbe menm konsiy lan, toujou mete pyès sou nou, pyès ki kapab idantifye n. Men atansyon, depi n ap fè zòn Djoumbala, Kafou Djoumbala, zòn Jipèmakèt la kay Pascal Washington, toujou mete, kenbe pyès nou nan men n. Lè n pral rive zòn Kafou Kay Kòlèt, kenbe menm konpòtman an. Men pou moun k ap fè rantre nò kapital la maten an, transpò an komen an te kòmanse timidman atravè plizyè moun k ap soti nan rantre nò kapital la e menm moun k ap soti sou wout 9, moun k ap soti egzakteman zòn Duvivier avèk moun k ap soti zòn Vilaj Renesans. Moun sa yo k ap pase Kafou Douya, e n te remake cha a te deja la pou akonpaye popilasyon an. Menm jan tou n te remake yon prezans lapolis maten an atravè plizyè aks, n te remake plizyè cha k ap monte desann, swa sou Channmas, swa sou Boudon, swa sou Nazon, e kote transpò an komen an kòmanse reprann kontrèman avèk jan sa te ye debi semèn nan, kote anpil kout zam te tire atravè anpil katye popilè. Men malgre sa, ayèreswa pou louvri maten an, moun k ap viv Kriswa, moun k ap viv Nazon, te dòmi anba gwo kout bal ki ta pral rantre nan lòd pa laswit, kote cha yo t ap monte desann nan zòn sa a. Men machin maten an k ap soti zòn Nazon, machin k ap frekante zòn Martin Luther King nan, veye kote n ap met pye n pou rantre sid kapital la. Nou konn kòman l ye deja. Se depi plis pase 3 zan, rantre sid la pa sou kontwòl lapolis. E nou konnen se nèg ak zam k ap dirije rantre sid la. Donk, men sèl bagay, gwo transpò an komen an, li kanpe pou zòn sa a. Kidonk, machin ki gen abitid chaje pou ale lakay mwen Jeremi, machin ki prale Jakmèl, machin ki pral nan Nip, tout machin sa yo kanpe. Men anndan komin Kafou, genyen moute desann atravè transpò an komen an, machin k ap chaje yo menm pou antre nan sant vil la. Men se toujou avèk anpil pridans, anpil kontwòl, nou menm k ap frekante zòn sa yo. Kòman sa ye pou moun k ap viv nan kan yo? E maten an, Radyo Karayib deside pase nan youn nan kan ki sou wout Boudon an. Se kan Boudon ki se ansyen rezidans sè relijyez yo, pa laswit ki te gen yon garaj. Men nan moman kote m ap pale avè w la la, gen 2 gwo tank pwopàn nan zòn sa a. Se sa ki atire atansyon n, ki fè maten la nou vin pale avèk popilasyon an. Nou pral mande yo èske Leta deja akonpaye yo. Nou pral mande yo kijan y ap viv nan kan sa a. Pifò moun nou pale avèk yo fè konnen yo poko jwenn yon lapli nan zòn sa a. Paske moun sa yo k ap viv nan kan an, yo vrèman nan sitiyasyon difisil. Nan moman kote m ap pale avè w la la Guerrier Dieuseul, se devan kan an moun yo jete bezwen yo, se devan kan an moun yo jete pipi. Donk nou mande lameri, nou mande SNGRS pou de tanzantan kapab netwaye, paske moun yo ap viv nan sitiyasyon difisil. Monchè kòman w ye? Se mwen menm Mackenson Remy, nou nan kan Boudon an la, kòman sa ye? Kòman lavi a ye pou nou? Bon, nou salye ou Mackenson e nou salye Guerrier Dieuseul e egalman Johnny Ferdinand e depi kèk tan k ap fè yon travay e nan.